Welcome back to my channel. So, jodi an ou sou channel Sendja Tou Blan pou yon nouvo videyo. So, videyo m ap prezante nou jodi an se yon soup joumou nou pral prepare ansanm. But anvan m antre nan plis detay, m ap di tout moun ki toujou rete sou channel la, m ap di nou yon gran mèsi, and tout moun ki toujou ede m pataje videyo yo, m ap di nou yon gran mèsi. Kontinye ede m fè travay lan, guys, nou p ap regrèt. Mwen konnen travay lan pa fasil, but kontinye ede m share ti videyo m yo, share yo nan gwoup pou mwen. Ok, pandan w ap gade ti videyo sa, like li, si w poko abòne, make sure w abòne, kite yon comment anba pou mwen, guys, nou p ap regrèt pou plis videyo. Ok, so nou pral kòmanse ti videyo sa ansanm, nou pral prepare soup joumou an ansanm. Nou pral kòmanse, ok? Ok guys, mwen pral montre nou tout sa n ap bezwen pou nou ka fè soup joumou an. M ap montre nou jan m prepare l fason pa m, ou menm si se pa fason sa ou prepare l, ou ka fè l yon lòt fason, ok? Men m swete si w swiv tout resèt la jan w wè m prepare pa m nan, w ap fè good job. Ok, kounye a la, bon guys, sa se vyann nan, m te deja tranpe vyann nan deja avèk vyann bèf m ap fè l. Sa se bè ki sou li la, jiwòf, ok, ansanm ak piman dous ki sou li la, vyann bèf la, m gentan byen tranpe l la. M kite l nan asid li la, pou l pran bon asid. So, kounye a m pral montre nou sa n ap bezwen pou n mete nan joumou an. La, mwen gen pòmdetè la, m ap mete 5 pòmdetè ladan. W ap bezwen yon ti navè, men navè m genyen an, mwen menm m ap montre nou. M gen 3 navè m ap mete ladan, ok. Sa se piman, piman dous, piman pike, guys. Ok, apre sa, sa se yon spaghetti avèk makaroni m ap bezwen pou mete nan soup lan. Apre sa, sa se, mwen menm lè m ap fè l, m toujou renmen toujou mete yon ti militon ladan l pou m ka chanje gou a, ou konprann? Sa se yon ti militon. Si w pa vle met militon tou, it's up to you guys. Ok, sa se yon ti, m ap use 2 kawòt, ok? M ap mete 2 kawòt nan soup lan. Sa se joumou an, m ap itilize 3 mòso. Men, 2 gon lòt la ankò. Sa fè 3 mòso joumou. Epi sa se chou m ap itilize a. M ap bezwen met yon ti chou ladan l tou. Apre sa, sa se pèsi ki ladan l ansanm avèk lòzèy. Epi sa se seleri an, e konsa l vini nan sachè konsa pou m mete ladan l. Sa se yanm m ap mete ladan l. M toujou renmen, lè m ap fè soup mwen, m toujou renmen met yon ti yanm ladan l. Menm ke m pa mete malanga, m pa jwenn malanga, m ap mete yon ti yanm ladan l. Nou p ap fè anpil soup, nou konprann. Epi sa se yon pye pwawo. Lè m ap fè soup mwen, mwen menm, m ap ba nou sekrè sa, guys. Toujou gon pye pwawo lè w met soup lan bouyi, ou fann pye pwawo, ou mete l bouyi ladan l pou l ka chanje gou an. Malgre m ap fè, m ap mete epis bouyi ladan, m mete garlic ladan tou, but ou bezwen bon pye pwawo pou mete bouyi ladan. Apre sa, mwen montre nou tout sa n ap bezwen, tout bagay nèt. So, kounye a, nou pral kale joumou an, guys, pou n mete soup nou an sou dife. Rete branche. Make sure w abòne, guys. Rele yon fanmi w, rele yon zanmi w. Di l nou pral fè yon bon soup joumou la. Byen gou, ok? Stay tuned, guys. Ok, guys, kounye a sa n pral fè la, joumou m nan gentan bouyi, li kwit deja. So, kounye a nou pral blende l ansanm, ok? Pou n ka fè soup joumou an. Make sure w abòne, ok? Like, kòmante, guys. Happy New Year, Happy New Year. Ok guys, sa se joumou an, nou te gentan fin blende l, nou mete li, dlo an pral bouyi la. Ban m montre nou, m pa konn si nou wè byen. Sa k ladann nan, sa se piman dous la, nou pike jiwòf ladann, sa se pèsi an, nou mare ansanm avèk lòzèy lan. avèk yon piman pike, nou mete bouyi ladan. Kounye a, sa nou pral ajoute ladan nan, sa se seleri an, guys. Nou pral mete l ladan pou l bouyi, pou l ba l gou l, pou l ba l sant li tou. Anvan nou mete, anvan nou ajoute viv yo, guys, ok? M te gentan lave yo deja. Men ni, nou wè, sa se seleri an. Nou ajoute l. Epi sa se pye pwawo a, n ap fann li tou pou n mete l bouyi ladan l tou. Nou wè kòman n fann li? Nou mete l bouyi. Epi n ap tou mete magi an tou. Mwen mete yon sèl magi, guys, ok, paske nou konnen m te gentan ajoute yon magi nan vyann nan deja. M pa fè manje, m pa itilize anpil magi lè m ap fè manje. Aprè lè l kòmanse bouyi la, m ap mete bè, m ap mete yon ti sèl, li gen jiwòf li pou l bouyi la. Talè n ap ajoute navè, lòt engredyan yo nou konnen, guys. So, reste branche. Ok guys, sa se vyann nan. Vyann nan gentan bon la deja. Vyann bèf lan n t ap prepare a, l byen gou la. E li n ap met nan soup lan. Kounye a la, sa n pral fè la, sa se joumou an ba yo m te mete bouyi la, ki gentan ap bouyi la. Nou wè? Joumou an gentan ap bouyi. So, kounye a sa n ap fè, n ap ajoute viv yo, kawòt, yanm nan, piliton, pòmdetè. N ap ajoute tout. Ok? N ap mete tout bagay yo bouyi ansanm. Pa bliye ba videyo a yon like, abòne si w poko abòne kounye a, ok? Ok guys, jan nou ka wè viv yo ap bouyi nan soup la la. Kounye a la menm sa m pral fè la, m pral ajoute makawoni an. Oh my gosh. Wow. M ap mete makawoni an, guys. E ti makawoni an m renmen nan ladann. Kounye a la sa m ap fè, m ap mete spaghetti an. Tout moun fè l diferan. Si w pa gen spaghetti, si w pa vle met spaghetti, gen lòt bagay moun yo renmen. Kòman m pa sonje. Kòman fè vèmisèl, m pa konnen. Sa se spaghetti a, guys. M pa met tout non. Nou konprann? Poko mete bè nan soup la non, n ap ajoute bè a. Nou mete yon bèl mòso bè. Kounye a, pandan n fin met bè a, n ap tou mete, n ap tou ajoute chou a, paske nou konnen chou a pral rann dlo tou wi. M pa vle chou a twò kraze, e sa k fè m koupe l mòso konsa. N ap ajoute chou a. Talè, talè. Soup joumou an pare la, m ap envite nou vin sèvi tèt nou. Nou wè jan joumou an te bon, l ba l bèl koulè. Tout bagay yo ladann la, ok. Sa se vyann nan. M gentan met vyann nan ladann, spaghetti, tout bagay nèt, guys. Ok, m ap di tout moun ki t ap gade ti videyo sa yon gran mèsi. Kontinye abòne sou channel lan, like videyo a, kite yon kòmantè anba pou mwen, guys. Si n te renmen.